Si anbasad amerikèn ka fè deklarasyon sa, hey! Pral gon kouri frèzesè. E kouri sa pa piti non, manman pitit mare vant. Anviwon 11 000 sòlda Repiblik Dominikèn poste yo byen kalm, tou prepare depi plizyè jou ant fwontyè 2 peyi sa yo. Deja, yon ekip Delta Etazini Damerik sou dlo ap rapwoche vè Ayiti, nan lide pou libere otaj yo. Ki deklarasyon anbasad Lèzetazini fè? Ki kote yo vize? M pral eksplike w. Jan Mezon Blanch te anonse l, pou libere otaj yo, tout opsyon posib. Frèzesè byeneme, pral gon kouri. Anverite, pral gon kouri. Sa m wè nan peyi Dayiti, Antwàn nan Gonmye poko wè l. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini. Pandan Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou, mwen envite w rale chèz ou chita konfòtableman, m pral eksplike w. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abòne, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Jan ke n te anonse w, medam, matmwazèl e mesye, yon ekip Delta Etazini ak Tucanos Repiblik Dominikèn ap prepare yo pou yo rankontre, pou ateri nan baz 400 Mawozo pou libere 17 misyonè yo, pami yo nou konnen gen 5 timoun ansanm avèk 12 adilt, 16 ameriken, yon kanadyen plis chofè ayisyen an fè 18 moun. E nou raple nou, depi lè Lanmò 100 jou te fin kidnape moun sa yo, anpil moun te rete fè, o, o, apa ti konpè a ap jwe ak lonbraj li, la a vre pa gen pòt a sòti, paske nou sonje dènyeman la, yo te pran divès prèt fransè, e moun sa yo gen yo te libere, gen se te lajan yo te bay, etsetera. Men Lèzetazini li menm kanpe dèyè desizyon l pou l di ke zafè negosye ansanm avèk bandi a, yo pa ladan l. E apati de plizyè jou ki pase la a, donk baz 400 Mawozo toujou kenbe moun yo, ebyen yo pral pran desizyon pou yo di tout bagay posib nèt pou yo libere otaj yo, men sof bay lajan. Frè e sè byeneme, ebyen touswit aprè sa te fin pase, jan nou tout te konnen l, divès ajan FBI te desann nan peyi Dayiti vini pou vin ankete sou dosye a, ou konnen mesye dam sa yo gen teknoloji tèt chaje paske si pi gwo, wè sa m di w la, teyoris nan mond lan yo pran l, se pa ti Lanmò 100 jou ki poko menm fin kite pise nan kabann pou yo pa ta pran ti konpè sa. Kiyès li ye? Hey! Bagay la konplike. Ebyen, pandan plizyè jou la, divès dwòn ak elikoptè k ap vole sou fwontyè a, divès sòlda nan gwo inite an Repiblik Dominikèn poste, operasyon sa ki patwone pa kolonèl José Manuel Félix, ki se kòmandan dizyèm batayon danfantri lame a, ak jeneral Julio Ernesto ki se kòmandan jeneral lame Repiblik Dominikèn nan. Donk, medam, matmwazèl e mesye, fò m di nou plis pase 11 000 sòlda yo voye sou tout zòn fwontalyè yo pou bay repons ak sa k ap pase nan peyi Dayiti. E raple nou dènyeman la, Luis Abinader te gen pou l al regle koze l Grand Bretay, li fè w konprann akoz de ensekirite sa k ap wonje peyi Dayiti, donk li menm antanke vwazen kòm vwazinaj se dra blan, donk fòk li rete pou l sipòte pou wè kòman yo te kapab mete fen nan skandal sa k ap fèt tout jounen nan peyi Dayiti. E byen avan tou fò m di nou, konpè sa pa t janm sispann fè de deklarasyon piman bouk, on lè l di w konsa, li konn ki kote bandi yo ye. Epi tou, li fè konprann li konn mèt bandi yo nan peyi Dayiti. E sa ki grav, li fè w konprann pa gen pyès bandi k ap kapab kite Ayiti travèse antre an Repiblik Dominikèn. E konprann byen, operasyon sa ki pral fèt la, m santi l fre. M santi l sè m santi se pa yon ti bagay k ap piti, paske si Repiblik Dominikèn gentan deplwaye anviwon 11 000 sòlda frèzesè pou kapab sekirize tout fwontyè yo nèt, pou l fè konprann pa gen pyès nèg k ap ka kite peyi Dayiti, nèg ki bandi yo k ap eseye fofile kite blòk yo pou travèse al nan lòt peyi, sa p ap fèt e deja kanmenm yo genyen foto tout gran bandi yo nèt. Hum! E nan pozisyon Lanmò 100 jou ye a, fò m di nou, se pou men sa fè a. Paske sèlman Lanmò 100 jou, m kapab di prèske genyen yon awondisman nan men l. Paske lè w pran awondisman Kwadèboukè ki genyen 5 komin, donk nan Gantye, Lanmò 100 jou se li k ap renye. Nan Kwadèboukè, se li k ap renye. Tonbe Tomazo, se li k ap renye. Pase pran Gran Bwa Kòniyon monte, se li k ap renye. Donk, si w soti Gantye pou w ale Fonvèrèt tou, fò m di w se ti konpè sa k ap renye. E dèyè sa, pa vrèman gon sekirite vre, popilasyon an lage de bra pandje, paske jan ke m souvan di nou, lè w soti Gantye pou w rive Fonvèrèt, imedyatman w rive nan bouk Gantye a, ou pral jwenn yon komisarya jis Fonvèrèt. E nan jou pase yo, gon lè m sonje, frèzesè, pandan m t ap eseye monte Tyòt, epi m ap swiv wout la, m ap analize, m te ansanm avèk yon gwoup chèf, epi m di, ou wè, si nan tan k ap vini yo, nou pa try pou n mete yon pòs de polis ant Kwadèboukè ansanm ak Gantye, li posib pou ke gon gwoup gang ki ouvè nan blòk sa. Bon, m pa konn sa ki te pran m, ki move pou k te bat mwen, ki te pouse m fè deklarasyon sa, frèzesè byeneme, ebyen, choz di choz fèt, gwoup gang nan vin fòme vre. Paske nou pa ka gon peyi pou w ap kouri divès kilomèt epi w pa janm kwaze ak yon grenn polisye. Konprann byen, ou pa janm kwaze ak yon grenn polisye. E depi w fin kite Fon Parizyen, ou la pou jis Fon Vèrèt pou w al kontre kèk grenn polisye. Lè w fin kite Fon Vèrèt, lè w prale Tyòt, w ap kite Forèdèpen, w ap travèse toujou, w ap pike monte, ou p ap rankontre ak polisye. Donk, tout polisye yo, on dirè 16 000 lan, se sèlman pou Pòtoprens yo ye, oubyen yo la pou sekirize senatè, depite, e tandike tout peyi a lib. Lè w pran Lanmò 100 jou, frèzesè byeneme, ki gon letan nan men l, hein, dèyè do l gon letan, imedyatman lapolis ap vin fè yon operasyon, li gentan chape poul li, li lage kò l nan letan, epi l travèse l ale, l rantre sou bò pa dominiken an. Se pa pou san rezon ou wè Repiblik Dominikèn li menm gentan ranfòse tout ekip ki sou fwontyè a pou nèg pa pase antre. Paske meyè fason pou yo fè yon pote boure, pou yo pran tout nèg sa yo, tout bandi ki nan peyi Dayiti.